ta renmen gade yon bèl fim ayisyen? Enben, randevou an se 30, 31 out 2014 nan Kolonb Ciné pou al gade yon bèl fim ayisyen ki rele Mizè Wowo. Mizè Wowo se yon fim ki pral montre w kisa k gen nan lanmou, kijan w ka pwoteje tèt ou nan lanmou. Li pral montre w tou lè yon moun renmen yon moun, kisa l ka fè pou li, ki sakrifis ke l ka fè. Mwen gentan eklate lontan pow! M tèlman damou men. Men tou, pafwa, ou konn tèlman renmen yon moun, ou anvi fè mal pou li. Ou ka tiye nenpòt ki moun pou li. Se tiye manzè pou m gen Roro. Mizè Wowo, lè 30 e 31 out 2014, o Colombe Ciné. 20 dola. Sponsor, Gaby Volma, Freda Borlette, Ti Wil Mécanicien, Hôtel Belle Négresse, Francky Mécanicien, Audley Luberice, Radio Max FM, Télé Signal. Colombe Ciné, 30, 31 out 2014, Mizè Wowo.